Si sa gen politik ladan tou. Madam Wideline, nou konn fin travay byen pwòp, nou al lakay nou sal. Kounye a la, nou fin travay ankò. Kounye a nou pral lakay nou, bon si eme. Kounye a, yes! Kounye a nou pral lakay mwen, kounye a m ap benyen, se yon fyète li ye pou mwen. Ah, m anvi, m anvi benyen tou. Madam Wideline, bon kouraj. Ou menm tou. Bon konba. Men fanm yo, men fanm yo, wi. Fanm sa yo la depi nan kòmansman. Anpil nan nou, anpil nan nou konnen lòt medam yo, men sa, se lè fini fanm Plèn Maribawo, medam sa yo ye. Se fanm. Se moun Latibonit. Li menm. Mwen se moun Zile. Zile. Men Wo Maribawo. Ah, jan m wè w toujou la, e pa moun. Non, m abite isi, m abite dèyè François, men se moun Zile m ye, Wot Maribawo, Ba Maribawo. M felisite w pou kouraj ou. Ou menm tou, ou se yon fanm de kouraj, ou fè menm travay avè m nan kanal la. Mèsi. Ou chak moun, se sa ki fè fòs kanal la, chak moun bay sa yo genyen, chak moun ba yo sa. Yon moun pa di ou pa genyen pou itil peyi w, ou pa te bòs, men ou te wè nesesite pou te vin bay kontribisyon pa w nan kanal la. Ou fè l, epi fò w fyè de tèt ou. Paske w sèvi peyi w. Non, se paske mwen fyè de tèt mwen ki koz e mwen benyen. M ap travay, m ap kite travay lan, m ap benyen, m santi m kontan. E kè m tèlman kontan, paske se yon bagay travay ki sou kè m. Mwen kite tout aktivite. E pa benyen ou pral benyen sèlman, lòt semèn ou pral manje bon jan diri nan plèn nan. Ou pral manje pwa nan plèn nan. Kalalou. Ou pral manje kalalou nan plèn nan. Mèsi boubou chéri. Dakò. Bòn fèt. Mèsi. Mèsi chéri kè. Mwen te pran deja, m pale. Manti mwen, sa. Mèsi. Nou ka remake se nan dlo a. E kòpòl ap mache la, fè ti pale, nan dlo a la. Vwala, wi, madam, mesye, depi nan gade, n ap gade madam Wideline ki nan dlo a, madam, mesye. N ap gade, vwala, n ap swiv sa, trè byen. Salye. N ap gade madam Wideline. Peyizan Plèn Maribawou kòmanse jwenn dlo, byen ke se pa dlo ke se pa dlo y ap tann nan pou awoze 3000 ekta de tè a, paske sa se avèk yon ponp ke li antre la, men nou wè kantite yo gentan jwenn, e si nou te desann anba, nou wè kontantman, lajwa ki genyen kay peyizan yo. N ap kontinye travay, komite kanal la ap kontinye travay, paske objektif lan se rive pote dlo nan Plèn Maribawou pou plantè yo, e agrikiltè, agrikiltris, paske chak lè m ap di, jodi a jou fanm m pa ka kite fanm dèyè non, m ap pale de kiltivatè, m pa janm bay kiltivatè, tankou Rosine, antreprenè agrikòl, tankou Santani, antreprenè agrikòl, tankou Ruguette, yon dam Ferye k ap pwodui myèl, ki nan tout bagay ki genyen vèje sitwon, paske gen anpil fanm la, menm lè nou pa wè yo la, ki ap travay nan agrikilti, e dlo sa a pral itil yo. M ap di tout fanm sa yo, toujou kenbe fò, paske peyi a konte pou nou, travay ke n ap fè a, se travay peyi ke n ap fè. Kòm se 8 mas, se, m ka di se yon konba, e jiska prezan medam yo ap mennen. Kòm fanm, kòman w wè tèt ou jodi a ki se 8 mas? Bon, mwen wè tèt mwen nan peyi m, jounen jodi 8 mas la, mwen wè tèt mwen kòm nenpòt Ayisyen patriyòt ki kwè ke peyi nou nan mal, nou pa ka kontinye konsa, fòk nou met tèt ansanm, fòk nou chita ansanm pou nou deside peyi nou. Mwen wè tèt mwen tankou anpil fanm k ap soufri, anpil fanm ki kouri kite lakay yo, anpil fanm ke y ap vyole, anpil fanm, anpil timoun ki pa gen kay, ki nan lari, ke y ap vyole jounen jodi a. Mwen di yo, m pa, kòm fanm, kòm manman, mwen santi l nan nanm mwen tou. Seryezman, m anvi plonje. Oh! Madam Wideline, m santi m anvi benyen, wi. M santi m anvi plonje. Anvi plonje. Antouka, madam Beze, madam Wideline anvi plonje wi la. Madam Wideline anvi plonje. Ebyen lage kò w non. Lage kò w non. W ap mache a rad rezèv. Ok. Madam Wideline la ki anvi fè yon plonje. E se sa, madam, mesye, donk, n ap gade madam Wideline ki se pòtpawòl kanal rivyè Masak la, donk ki retwouve l la nan espas kote pou yo rezève li. Ke nou lwen, nan mwa septanm nou pa t la, 6 septanm nou pa t la, e jodi a, e bon, tès lan li nou pa pale de tès paske nou te deja konnen dlo t ap koule nan kanal la, dlo lapli tonbe, dlo antre, dlo rive jwenn peyizan yo deja, dlo te gentan ap sove rekòlt peyizan yo deja, men kounye a ak sa, avèk tan kanal la, e ponp la ap ba yo dlo la, plis moun ap jwenn dlo, e mwen santi m pral fè jaden. Byen ke m pa gen tè ba Maribawou, m gen tè Wo Maribawou pou m fè jaden Wo Maribawou, men sa a fò yon moun la. Fò moun la pou ap santi dlo sa a. Ou kòmanse santi sakrifis ou a pa an ven? Ou kòmanse santi sakrifis ou pa an ven? Sakrifis mwen, sakrifis tout Ayisyen pa te an ven. La a, nou kòmanse, paske nou poko rive. Nou kòmanse. Mouvman w ap bay la, se mouvman lè moun al nan plaj. Nan plaj, yo al de jounen an, w ap bay la. Wi. My God. W anvi plonje. On dirè m santi dlo sa pa santi menm jan ak tout dlo. On son dlo espesyal. Son dlo ta.